Mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral pataje ansanm avèk nou yon ti tèt zen. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kapab salye tout abòne m yo an jeneral, m renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye ede m fè travay lan, kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje m, pou m kapab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m ou poko abòne, m ap mande w fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Klike sou bouton wouj lan pou w abòne, klike sou klòch la pou w resevwa tout videyo, konsa lè m poste YouTube ap di w Eda poste pou se premye moun ki vin gade Eda. Mwen renmen nou anpil mes amours, m ap kite nou ansanm avèk ti tèt zen an. Ciao à la prochaine, bisous. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Ok kouz, banm al rele l. Dakò. Banm rele Lydia. Banm rele ras mwen yo. Fò nou meet fanmi m yo jodia. That's my, sa se ti sè m. Se li, se li, m kwè Lydia swiv mwen. Men sè m. Pale non. Attends, chérie. Allô? Moun yo kreyòl pou pale avè yo wi, oubyen anglè. Apa m pa, ok. Ki special? Kijan w ye, ou tande m? M tande w wi. Ok, alò, premyèman, mwen vle di w ke mwen trè fyè de ou menm. Trè fyè de sèvis. Sandra, je t'ai entendu. Trè fyè de sèvis ke w ap fè an. Jan Sandra di a, si kòmsi gen chak Ayisyen ki ta selebre lòt Ayisyen la manyè ke w ap selebre moun sa, Natacha, nou t ap rive trè lwen. Mwen fyè de ou menm. Mwen pa ka tann pou m wè w an Ayiti paske ou konnen m renmen danse, m pral danse. Mwen ta swete ke moun Arly Larivière ap la wi. Arly Larivière ap la tou wi. New look. W ap resi wè apre yon bon tan. Ou sonje nou leve avèk Karenaj, l ap la. Mwen ta swete ke kote a plen moun. Paske Natacha, jan Sandra di a, se yon moun ki gen vrèman bon kè ke ou menm. Se yon moun ki vrèman sansib pou fanmi li. E wi, se sè m Natacha. Moun k ap di konsa, oh, Natacha pa gen sè. Ekout, tout moun gon Natacha nan lavi yo. Tout fanmi gon Natacha nan lavi yo. Natacha se yon moun ki byen kanpe, byen abiye, byen poze. Epi, kote Natacha sòti, moun pa konnen ki jan de moun Natacha ye. Paske li nan, ki jan di sa, Facebook, maten, midi, swa. Men se yon moun de klas Natacha ye. Kote Natacha sòti, fanmi Natacha genyen. Alò, m ta swete ke moun kontinye kanpe avè w, sè m. Kanpe ban m wè, m gen lontan m pa wè w. Kote w ye la? Kanpe m wè, m pa wè w lontan, kèk jou. You look. Oh. Wi, ban m wè. Voilà. Ok. Wow. Ma sœur. Tu vois la bibliothèque? Bèl wi, chérie. Wow. Ok. Et quoi d'autre? Pale kreyòl, Lydia, moun yo kreyòl yo pale m di w. Ou bèl anpil wi, fon ti avanse, fè ti bak ban m wè. How sexy you look. Wow. Yes, ok. Wow. Yes, where's Michelle? I want Michelle to talk. M tande pa sè m vre. Paske Michelle a li ou di pa sè m. Ala de traka. Michelle okipe anpil. Pou le moman, li okipe anpil. Se sa k fè w pa ka wè li. Oh, li. Men, nou pral eseye wè si ka monte WhatsApp pou yon ti moman. Li okipe anpil. I want her to talk. M vle nou tout pa. Natacha, ou dwe fyè de tèt ou, wi, ma sœur. I am. Ou konnen ou menm. Ou konnen m ki moun m ye. Ok. Manman nou leve nou pou sa. Manman nou leve nou byen. Se vre. E Sandra, Sandra, pa pale byen, non, Sandra, moun dwe konnen de Haitian business. E moun dwe konnen de te Ayiti ke ti demwazèl li an ap fè a. Paske si w al nan Haitian business, l ap dirije w ki kote pou jwenn te Sandra a. Wow. Epi d'autres choses. Mwen menm m pa bezwen pale de biznis mwen paske biznis mwen se bagay pwofesyonèl, se pa kòmsi yon bagay moun yo ka vrèman ede m. I'm an executive coach. Mwen gen 3 diferan biznis. Commercial real estate, vice president, indoor baseball facility. So m okipe, men moun yo pa bezwen ede m. Sa m vle nou sipòte, m vle nou al sipòte Sandra, Sandra Forela. Sipòte Dite an, sipòte Haitian business, konekte avèk Natacha, fè bèl bagay, les Haïtiens, kontinye fè bèl bagay. Paske Natacha se yon moun k ap kanpe ansanm avè nou. Natacha se yon moun k ap toujou sipòte nou. Natacha se yon vrè Ayisyèn. Alò, mèsi. M tande lòt telefòn k ap sone la. Ou mèt pale. Kiyès k ap rele w konsa? Sa m konnen. Ou dwe se nimewo w. Se nimewo w menm. Hein? Se ba moun nimewo w. M pa bay moun telefòn. Mwen sanble Gloria. Gen moun ki di mwen sanble Gloria. Yo wè fanmi nan apre a ki moun Gloria sanble. Oh, se lakay ou ye la oubyen nan ofis ou menm? Non, ofis sa se ofis ki nan kay mwen. Mwen ka moutre w. Mwen ka moutre w. Oh, lakay ou. Ok, tu es chez toi. Pisin nan, pisin nan fini paske toujou gon ti fredi. Toujou gon ti fredi. Nan kiyès nan floor ou ye lakay ou an la? Premye. Michel, kote... Kòman? Mwen di ebyen se konsa wi. E deyò a menm, deyò a fè frèt toujou? Un petit peu, m ka montre w, m ka sòti deyò a tou piti. Ou pa wè se chemiz ki jodi sa m mete. Oh. Ok. Ban mwen. Sa se lakou a, yeah. Epi kounye a pral di se lwe lwe kay la. Se lwe, se lwe. Paske Ayisyen pa ka fè bèl bagay, pa vre? Se posib. M di yo kenpòt sa m bezwen nan vi m, tout sè m, frè m toujou prèt pou ban mwen l. I name it. Ah, pou jan w okipe moun, fò gen moun ki okipe ou menm. Ebyen m prale wi Richard. Michel, fè Michel rele m. Ok, bye bye. Èske l ale Dubai deja? Non, li California. L ap prale aprè midi an. I need to talk to my sister. Tell her to call me now. Give, okay, give her that phone to call me. M gen nimewo sa. Ok. Love you. Bye, love you too. Bye. Sa se Lydia. Michelle ki California, ti sè m nan, li gen pou l ale Dubai, nan machin, nan avyon prive l. M pa fè manti, m pa foulay. M jis se fanm du peuple. Yo menm yo plis zuzu, enteresant, bagay, m son zuzu. M twouve mwen menm si m pale a yon moun, it's ok. Li sanble ak Gloria, wi. Lydia sanble ak Gloria, yo bèl anpil. Yo bèl, yo gen anpil cheve. Lydia natirèl aktyèlman la. Cheve moun sa yo se milatrès yo ye. Nou soti nan ras milatrès. M pral rele Kassann. Kassann Mehu. Lè m mete yon moun nan pwofil mwen, m di sa se sè m, sa se sa, sa se sa, ou wè Sandra sot di w sa, se la verite. Paske m gentan all that. M pa bezwen fè plis. Kay la m ap achte a, Lydia, Michel, se yo menm, yo pa menm vle banm kòb la menm, yo chak di y ap banm 200 mil. Li koute 800 mil dola. Se sè m yo ki banm kòb la. M pa menm pale de ti frè m nan ki FBI la, ki Rousseau. M pa nenpòt moun nan rezo sosyo a. M pon saka sakou van mennen dlo pouse. Ni m pon foulay. Men otomatikman, depi m ap fè yon bagay, m bezwen nenpòt sa m bezwen, m ap jwenn li nan men tout frè m yo, tout sè m yo, pitit manman m yo, sitou. Se konsa l ye. Se sa l ye, se sa l dwe ye. They with me. Ou pa tande, yo, bon, e mwen k fè l bagay nan Facebook. IG wi. Men yo tande kèk pawòl, ou pa tande, yo gentan di, yo tande. Yo tout tande kèk ti pawòl. Ki vle di, chassez le naturel, il revient au galop. Natirèl rete natirèl. Ah, ban m eseye wè si m jwenn Cassandre. Cassandre p ap monte la, videyo. Cassandre deja, m pa konnen. Li p ap monte videyo. Sansan, Sansan pral monte videyo pou ou. Cassandre p ap monte videyo. M pa gen foli. Lè m di yon bagay, se sa l ye. Pafwa nou pa konn moun nan epi nou nou vle pa fè sa. M jis pa m'as-tu vu? Fè enteresant, m pa konsa, m son moun ki senp. M renmen moun. E son bagay ke m renmen fè, m ap fè pou tout vi m. Alò, event lan p ap lòt kote. Se nan El Rancho l ap ye. Zuzu ki pral rankontre lè Zuzu. Ou pral gen chans pou met a tout bèl, super bèl fanmi m yo. Yo tout bèl, yo sexy. Se sèl mwen ki gwosè sa, pou enfòmasyon. Se sèl Natacha ki gwosè sa. And I love it. Nou pral selebre megastar la to the fullest. Mwen di mèsi a tout chanèl televizyon, radyo, jounalis ki fè entèvyou, ki pral fè entèvyou avè m. M fè anpil entèvyou pou semèn sa. E m gen anpil lòt k ap vini. Dread Chudley chéri mon amour, m pa konn adrès kote pou m vin kote w. M pa vle w panse m inyore w paske m renmen w anpil. Jan w tolere m nan m renmen w anpil. Dayè w pa bezwen anyen nan men m. Ou se yon moun, ou gen yon bon nanm k ap mennen w kò. Ou apresye m. Men m pa ka konn ki bò m jwenn ou. Telefòn mwen, tanpri silvouplè, fè Dread Chudley jwenn mesaj la pou mwen. Se 786 277 78 14. Lè l rele m, m a ba l nimewo prive a. Rele m pou ban m kote w ye, paske si w anvi wè m fò m wè w tou, m anvi wè w plis ke mwen menm toujou. I love you Dread. Ou menm a tout zanmi w a ekip la, nou ban m onè respè, nou pa joure m, nou pa manke m dega, nou pa sal non m. E se moun afè bon nou ye, zuzu, moun ki, e pa moun ki bezwen anyen nan men moun. Tout moun konn Dread Chudley, ki vle di, M pa vle rate moman sa pou nou fè bèl ti videyo, jan w te mansyone nan Guy Wewe avan yè swa. Answit, Guy Wewe te gen pou l rele m tou. M pa tande l genlè l okipe e m pa konn adrès Bwa Wod byen, se Miami m rete, m pa twò konn adrès. Adrès, si l pa voye l ban mwen pou m mete l nan GPS, m p ap ka vini. Paske Bwa Wod m pa twò fò, m pa twò konn adrès la. Ap gen lòbèy. Ap gen lòbèy, ap gen zen. Se yon bagay ekstraòdinè. Melidi ap rele m ankò. Ok. Sè m. Natacha, Michel okipe. Li okipe? Wi, li pral monte avyon pou 14 è de tan. E ou konnen fò l pase imigrasyon, tout bagay sa yo. Wow. Li nan airport lan. Li p ap kapab. Li p ap kapab. Men si w monte live la ankò demen, si Dye ve, li di konsa, pa demen, aprè demen, lè l fin repoze, l ap monte. 14 è tan, li prale Dubai. Dubai, ok. Michel genlè renmen Dubai. L ale la souvan. Non, li deside vin rezidans lòt bò a. Li gen rezidans ameriken, I mean, li se citizen ameriken, kounye a li gen rezidans Dubai. Oh, li menm akoz de mari l la? Non, paske li vle biznis li. Ah, Natacha, konnen nou pa fè bagay pou gason. Li vle rejistre biznis li Dubai, alò se pou rezon sa li vin rezidans. Ok. So li di m se aprè demen? Wi, aprè demen, si w monte live lan, l ap monte. M ap oblije ba l aksè sa pou l pale. Gon lòt bagay ankò, e showroom nan ki Beverly Hills sa, sa l ap fè avè l? Li fèmen l, se pou sa l te rantre. Li fèmen l. Paske lè choz, lè choz a... Kreyòl, Lydia. Moun yo p ap... Bagay Los Angeles yo, bagay Los Angeles yo, yo p ap travay byen. Paske se yon kesyon de COVID jiska prezan, se yon kesyon de mask, se yon kesyon de bagay fèmen, de telle heure à telle heure. Alò, li deside fèmen li. Men li toujou ap fè biznis Los Angeles. E lòt magazen yo? Aventura, lòt kote? Li fèmen yo. Sèl sa l kenbe kounye a, se bagay, se kòmsi moun rekòmande nan men li, l ap voye ba yo. Men li pa nan kesyon gen, ki jan di sa, building, office, tout bagay sa. Wow. Bagay sa vrè, papa, bagay COVID sa. So, w panse l ap fè plis kòb lòt bò a, e mesye a dakò? Wi, epi tout bagay ouvè lòt bò a. Ki jan si mesye a dakò, se anba vant mesye a l al rantre. Ok. Li trè kontan. Li trè kontan? I know she's doing well, but peyi sa lwen, tikè a mezanmi. Pa achte tikè, n ap achte tikè pou ou. Achte tikè. Tout bagay trè prè. Pa gen anyen ki pa egziste lè w gen lajan. Tout bagay egziste. Pa vre? Alò, sa w bezwen di lè w gen lajan fè? An kreyòl, yo di konsa, lè gen lajan, pa gen blokaj. Pa gen blokaj. M rive Ayiti yon fwa. Epi m rantre nan otèl, m p ap di non otèl la paske m pa vle ba yo piblikasyon. Epi m panse m te gen rezèvasyon, epi lè m rive yo di m pa gen rezèvasyon. M di ok, ban m yon chanm. Yo di madam ou pa t gen rezèvasyon, pri a. M di ok, m pa bezwen konn pri a. Ban m yon chanm. M priye pou, m ap priye pou ou, pou Bondye beni w, pou toujou gen kòb, ni ou menm ni Michel, paske kenpòt sa m bezwen nou toujou ban mwen. Nou twò lwen, nou twò, pa gen, pa gen, ki jan di sa, pa gen retounen. Ok sè m, Michel, m a fè Michel rele w epi w a kòdine w avèk Michel, dakò? Ok. I love you. Bye. I love you too. Bye. Tande, yo twò lwen, pa gen tounen bak.